ansanm avèk tout moun ki la. Nou, yon fason pou nou kapab gen plis moun posib ki la aswè a. Pou kapab vin tande anons yo, fokis semèn nan, selebre ansanm avèk moun ki avanse nan nivo yo, etsetera, etsetera. Donk, nou derape, bonswa ansanm avèk tout lidè nou yo, VIP nou yo, an jeneral, tout moun. Bonswa, Coach Pascal, kòman sa ye pou ou? Bonswa, bonswa, Coach Ektana, kòman sa ye pou ou? Bonswa, bonswa, Gerda. Bonswa, bonswa tout moun. Mwen espere nou trè byen. Donk, nou derape ansanm avèk anons pou semèn sa. Donk, anons yo pa chanje reyèlman, se toujou menm bagay yo. Nou genyen konvansyon nou ki ap avanse a gran pa, 19 e 20 jiyè. Kidonk, nou rete anviwon yon mwa la pou nou kapab ale nan konvansyon an. Donk, si ou menm ou prale nan konvansyon an, kòmanse fè preparasyon ou la. E si ou poko pran desizyon an, w ap viv Etazini, ou a tan toujou la pou kapab pran desizyon an e achte tikè ou, tikè ou toujou a la vant. Nou genyen tou, maten an, yo fè anons kote ke pou moun ki avanse nan ran yo, donk la konpayi an ap fè reconocimiento, ki siyifi y ap fè moun sa yo pase pa devan, ba yo sètifika, etsetera, etsetera. Donk, si ou menm ou pran yon ran e ou poko achte tikè ou, ou gen jiska le 14 pou ou menm ou kapab fè sa. Kidonk, apati de jodi an la, ou gen 7 jou pou kapab fè sa. Donk, se trè, trè enpòtan, pale avèk coach ou, achte tikè ou, yon fason ebyen pou ou menm ou kapab pa rate gwo okazyon sa ki se konvansyon konpayi an ki ap fèt ane sa, 19 e 20 jiyè, Michigan. Dezyèm anons ke nou menm nou genyen la aswè an, se sa ki gen a wè ansanm avèk konvansyon nou. Nou genyen konvansyon team nan ki ap fèt an oktòb, Paragwe. Donk, si ou menm ou prale Paragwe, li enpòtan pou kapab achte tikè ou, e anplis, li enpòtan pou kapab fè si ke ou nan lis lan, pou nou kapab konnen, ebyen, ke ou menm ou ap la Paragwe an oktòb. Apre sa, nou genyen dènye anons nou ki se ajenda semèn nan. Se yon rapèl ke li menm li ye. Donk, nou genyen prezantasyon biznis pandan semèn sa a ki ap fèt dimanch. Nou genyen prezantasyon biznis lendi e nou genyen prezantasyon mèkredi a 7 è 30. Kidonk, ou menm ki la ki nouvo, ou menm ki la ki ansyen, fè si ke w envite plis moun posib nan prezantasyon biznis yo. E anplis, fè prezantasyon biznis pa w nan jou ki pa genyen prezantasyon biznis yo. Se vrèman enpòtan, pran nòt sou sa, yon fason, ebyen, pou ou menm, ou kapab fè si, e pou ou menm ou kapab avanse nan biznis ou. Nou gen atelye yo ki fèt chak maten, lendi a vandredi a 10 è 30. Donk, si w pa t konnen, mete li nan ajenda ou. 10 è edmi nan maten, vini la pou kapab aprann ansanm avèk lidè nou, vin aprann kòman pou kapab travay jounen biznis ou e pou kapab avanse nan biznis lan. Nou gen woutin matinal lan ki fèt avan atelye a, ou kapab patisipe ansanm avèk direktris Jessica e team li ki yo menm yo mete sou pye woutin matinal lan. E nou gen heure de force lan tou ki fèt a 6 è, ki ap rekòmanse semèn k ap antre an. Kidonk, vrèman enpòtan pou ou kapab mete nan ajenda ou diferan aktivite sa yo, yon fason pou kapab pa rate yo. Nou gen pou mwa jen an, Club 120 ki ap vini la, se trè, trè enpòtan pou kapab prepare ou, pou ou kapab achte 3 pwodui ou nan back office ou, yon fason, ebyen, pou ou menm ou kapab fè Club 120. Club 120, se yon mantalite chanpyon ke li menm li ye. Club 120 se yon mantalite ganyan ke li menm li ye. E pou ou menm ki se yon lidè, Club 120 ede w pou kapab avanse nan nivo yo ankò pi rapid. Kidonk, vrèman, vrèman enpòtan pou kapab fokis yon fason, ebyen, pou ou menm, yon fason pou, ebyen, ou menm ou kapab depi jodi a, prepare w pou kapab fè pwòp Club 120 pa w. Men konsa tou, prepare moun ki nan ekip ou yo, yon fason pou yo kapab konnen ke Club 120 an li menm, li ap rive dènye, y ap rive nan fen mwa a, ok, yon fason, ebyen, pou yo menm yo kapab prepare yo pou sa. Donk, nou fini ansanm avèk anons yo, nou prale rapidman ansanm avèk top yo, m ap mande nou kapab prepare nou pou nou kapab selebre ansanm avèk diferan moun sa yo, ki yo menm pandan semèn nan yo te fè anpil, anpil enskripsyon nan biznis yo, oubyen yo te genyen anpil, anpil kliyan. Donk, aswè a la, mwen pote yon top 3 pou nou sèlman. Donk, la nou te genyen yon top 10 vrèman, men mwen pa t travay dyapozitif lan pou top 10. Donk, aswè a la, nou genyen sèlman yon top 3. E premye top ke nou genyen la, m ap mande pou kapab mete anpil, anpil, anpil dife. Si nou wè yon moun nou rekonèt la, si se coach nou, si se yon moun ki nan ekip nou, si se elèv nou. Donk, pwofite pou nou kapab selebre ansanm avèk yo, paske pou semèn nan, ebyen, yo menm, yo se moun ki fè plis enskripsyon nan biznis lan. Donk, semèn sa la, nou gen petit homme Marc Cherlouse, ki li menm, li soti top 1 nan team nan, ansanm avèk 7 enskripsyon ke li menm li fè pou semèn nan. Malerezman, nou pa gen foto coach lan, m t ap chèche yon foto pou li, mwen pa jwenn yon foto. Kidonk la, nou genyen coach lan ki li menm, semèn sa tou, li te avanse nan ran egzekitif, se yon nouvèl VIP ke nou genyen nan ekip lan depi Espay. Donk nou pa genyen foto an, men nou selebre ansanm avèk li e ansanm avèk tout ekip li. Nou genyen an dezyèm pozisyon nan top 3 semèn sa pou moun ki fè plis enskripsyon. Donk nou genyen coach Luciana, ki li menm li avanse nan top 2 semèn sa la. Epi nou genyen coach Youzly Gelin, ki li menm li an twazyèm pozisyon ansanm avèk 5 enskripsyon ke li menm li fè pou semèn nan. Kidonk felisitasyon ansanm avèk tout moun sa yo ki fokis, ki ap travay biznis yo. E sa ki pi enteresan ankò, se ke yo ap bay plis moun posib opòtinite, ebyen pou yo menm yo kapab konnen de opòtinite biznis nou an. Nou prale rapidman ansanm avèk top retailer, ki se moun ki vann plis pou semèn sa nan biznis lan. M ap mande pou nou kapab mete dife pou mwen nan chat la, pou nou kapab selebre ansanm avèk yo. Mezanmi, m pa wè moun ap mete dife nan chat la. Yon sèl moun ki mete dife nan chat la. Kote lòt moun yo? Kote lòt moun yo? Silvouplè, mete pou mwen nan chat la. Anpil, anpil dife pou nou kapab selebre ansanm avèk moun sa yo, ki yo menm yo avanse nan top pou semèn sa a, ansanm avèk anpil enskripsyon ke yo menm yo fè, oubyen ansanm avèk anpil kliyan ke yo menm yo genyen ki te achte sou website yo. So, m ap mande pou m kapab felisite top nou aswè a la nan top retailer an, ki se coach Maxena Frantz Similien, direktè nou. Donk, se yon direktè ki ap viv Sendomeng, ki li menm li avanse nan top 1 an pou aswè an. Si ou menm ou konnen li, si se elèv ou, si ou se coach li. Donk la, ou kapab pase nan mesaj prive li pou kapab felisite li, ebyen, paske li fè yon bèl travay semèn sa, ansanm avèk ekip li, yon bèl travay semèn sa, ansanm avèk, pa ekip li, eskize mwen, ansanm avèk kliyan li yo, ebyen, ke li genyen ki achte, anpil, anpil moun ki achte semèn sa nan biznis li. Nou genyen top 2 nou, ki se VIP nou, Coach Soline, ki avanse nan top 2 semèn sa nan top retailer a. Felisitasyon, epi nou genyen yon nouvo coach, ki se coach Enod Emile, ki li menm li an twazyèm pozisyon nan top lan semèn sa pou moun ki vann plis pwodui nan team nan. Kidonk, felisitasyon ansanm avèk moun sa yo ki soti nan top semèn sa, kontinye fokis, kontinye avanse pou nou kapab non sèlman grandi biznis nou, mete bon lajan nan pòch nou, men konsa tou pou nou kapab ede plis moun posib, swa a jwenn opòtinite biznis lan oubyen pou, ebyen, nou kapab genyen plis kliyan posib ki kapab gen aksè ansanm avèk pwodui nou yo. Donk, ann nou ale rapidman ansanm avèk fokis semèn nan. Se patnè biznis mwen, Coach Enod Emilie. Ok, mezanmi, nou gen VIP an, non sèlman li soti an dezyèm pozisyon, men li gen elèv li ki soti tousuit dèyè li an twazyèm pozisyon semèn sa. Kidonk, felisitasyon ansanm avèk Coach Soline, VIP nou, e ansanm avèk elèv li, ki se Coach Enod Emile. Felisitasyon ansanm avèk tout moun ki soti nan top semèn sa. Nou gen Coach Jessica Gérard tou, ki soti nan top Latam nan semèn sa. Felisitasyon ansanm avèk coach la, ki soti nan top sa pou semèn nan. Ok, so ann nou ale rapidman ansanm avèk fokis semèn nan, nan ekip lan. Donk pou semèn sa, nou genyen menm fokis ansanm avèk semèn pase, kote ke pou mwa jen an, nou fokis sou 3 bagay nan ekip lan. M ap mande pou tout moun kapab gen plim nan men, kaye nan men nan pati sa pou nou kapab pran nòt. Paske jodi an la se premye jou nan semèn biznis lan, ou sipoze planifye w. Jodi an la m fè tout jounen ap rele moun. So mwen fè anpil, anpil, anpil apèl. Mwen gen yon pakèt apèl ke mwen pa gen tan fè tou pou tèlman mwen te gen anpil apèl ke mwen planifye. Jou vandredi, mwen toujou fokis, mwen ap rele moun ki deja nan ekip lan, pou m kapab konnen kòman sa ye pou yo, kòman yo ap avanse nan biznis lan, kòman, kisa yo nesesite, sitou elèv mwen yo. Kidonk la, mwen toujou, toujou fokis nan jan de aktivite sa ki gen a wè ansanm avèk biznis jou vandredi. So, se vrèman, vrèman enpòtan, ok, pou kapab konnen ki fokis semèn nan. Li vrèman enpòtan pou kapab konnen fokis semèn nan e anplis, vrèman, vrèman enpòtan tou, ebyen pou ou menm ou kapab pataje fokis la ansanm avèk ekip ou, men konsa tou, pou ou menm ou kapab fè l. Ok? Donk, ki fokis nou genyen pou semèn sa a? Premye fokis lan li toujou menm nan, konpayi an genyen sistèm sa menm, ki se sa ke nou rele 10 5 2 a, Kote ke la semèn sa la, li enpòtan pou kapab fokis, pou fè 10 5 2 pi rapid posib. Sonje ke 10 5 2 an, se yon minimòm ke li menm li ye. Donk, yon fwa ke w fin fè 10 5 2, li enpòtan pou kapab kontinye travay, pou kapab fèmen pwojè 1K ou pou semèn nan. Kidonk, 10 5 2 a, pou ou menm ki nouvo, se chache 5 kliyan ki kapab achte nan website ou e chache 2 patnè biznis ki kapab lanse nan opòtinite biznis lan ansanm avèk ou. Kidonk, avèk 5 moun ke ou menm ou genyen ki achte sou website ou, non sèlman w ap mete 20 dola ameriken nan pòch ou pou chak pwodui sa yo, an total de 100 dola, plis w ap kapab mete nan pòch ou 50 dola ke konpayi an ap fè w kado kòm bonus G5, plis 50 dola ankò konpayi an ap fè w kado paske ou fèk derape e ou gentan fè G5 ou si ou poko genyen 30 jou nan biznis lan. Kidonk, ou menm ki fèk derape la, ki poko genyen 30 jou, li enpòtan pou kapab fokis, fè G5 ou, ki siyifi chache 5 kliyan ki achte sou website ou, yon fason, enben, pou kapab pran 100 dola bonus ke konpayi an li menm li ap ba ou, mete sou 100 dola komisyon ke w ap fè an. E pou 2 a, nou genyen 2 a ki siyifi 2 patnè biznis, kote ke ou bezwen 2 moun ki lanse nan biznis lan ansanm avèk ou. Avèk sa, konpayi an ap peye w 80 dola pou chak moun, ansanm avèk package 25X, pou yon total de 160 dola ke w ap mete nan pòch ou. E si sa ta rive, ou gentan fin fè G5 ou, plis ou vini avèk 2 patnè biznis sa yo, ebyen la w ap mete yon total nan pòch ou 100 dola pou 5 kliyan, 100 dola pou 2 bonus G5 la avèk G5 Facet lan si w poko genyen 30 jou. Si w gentan genyen 30 jou, w ap fè yon sèl 50 dola nan bonus. Plis w ap mete 160 dola nan pòch ou pou 2 patnè biznis yo ke w genyen an. E anplis, w ap mete 50 dola ankò nan pòch ou ki se bonus 10 5 2 a. Kidonk gen anpil, anpil bonus lè ke ou menm ou fokis, ou fè 10 5 2. Ankò, 10 5 2 a siyifi 5 kliyan, 2 patnè biznis. Ok, ekri l nan kaye w pou kapab sonje, ou gen soti jodi an la pou kapab rive, ou gen soti jodi an pou Ok, so nou genyen bonus pou 10 5 2 a ke konpayi an ba ou, yon fwa ke w fin fè G5 lan, ki se 5 kliyan, and then ou vin genyen 2 moun ke ou menm ou mete nan biznis ou touswit apre, ebyen ou gen aksè ansanm avèk li. Ankò moun mwen yo, yon fwa ke w fin fè 10 5 2 a, ou genyen soti jodi vandredi a pou kapab fè sa, rive jiska jedi swa a minui. Kidonk ou genyen tout semèn sa la pou kapab fè li. Yon fwa ke ou menm ou fin fè 10 5 2 a, fokis pou ou kapab kontinye mete plis moun nan biznis ou, paske nou prale rapidman ansanm avèk dezyèm fokis nou, ki se pwojè 1K. Pwojè 1K, li fè pati de kous 90 jou ke nou menm nou genyen la. Aktyèlman nou nan dezyèm semèn nan dènye mwa kous 90 jou an, kidonk nou rete sèlman 2 semèn ankò pou kous 90 jou an li kapab fini. Yon fwa ke ou menm ou fin fè 10 5 2 yo, ide a se kontinye fè enskripsyon. Antou bezwen 11 enskripsyon ankò, ebyen pou ou menm ou kapab fè pwojè 1K. Kisa ki pwojè 1K? Se mete 1000 dola ameriken nan pòch ou chak semèn, e pandan kous 90 jou an ki se 12 semèn pou kapab mete plis pase 10 000 dola nan pòch ou. Kidonk, vrèman, vrèman enpòtan pou ou menm ou kapab fokis ansanm avèk sa. Yon fwa ke ou menm ou fini ansanm avèk 10 5 2, ou kontinye mete moun nan biznis ou, yon fason, ebyen, pou ou menm kapab reyalize pwojè 1K ou. E pou semèn sa a, nou genyen challenge semèn nan, ki se challenge binè. Semèn pase a, nou te genyen challenge nan, ki se challenge binè. Nou kontinye ansanm avèk challenge binè a, ki ap fini jedi. Kote ke la, tout moun nèt nan ekip lan sipoze fè si, apati de aswè a, rive jiska jedi, minimòm, chache 2 moun prese prese pou kapab mete nan biznis ou, yon fason pou kapab patisipe nan challenge binè a. Donk, semèn sa la, nou genyen challenge binè. Donk, semèn pwochèn, n ap genyen challenge dezyèm nivo. Epi, dènye semèn nan mwa a, donk, nou genyen challenge direktè. Kidonk, si ou menm ou la, ou enterese pou kapab rebalanse biznis ou, oubyen ou enterese pou kapab kòmanse biznis ou, ebyen, challenge sa a se pou ou, kote ke avèk 2 moun ou derape, ebyen la, de la ou kapab swiv ansanm avèk nou dezyèm challenge ki ap vini an, ki se challenge dezyèm nivo a, epi pou kapab avanse ran direktè a avan mwa a li menm li fini. Donk, se sa ke nou genyen kòm fokis pou mwa a. Donk, challenge ke nou genyen an, li rantre nan 10 5 2 a. E 10 5 2 a tou, donk se yon kòmansman ansanm avèk pwojè 1K. Kidonk, tout bagay yo, yo konekte ansanm e objektif tout, se pou ka mete lajan, ou mete plis lajan posib nan pòch ou, nan semèn sa, nan biznis ou. Pou ou menm ki ta renmen mete plis ke 1000 dola nan pòch ou semèn sa, fokis pou kapab fè 10 5 2 ou, fokis pou kapab finalize pwojè 1 K ou, e yon fwa ke w fè 10 5 2 a, donk la ou tou rantre nan challenge binè ke nou genyen pou semèn sa. Kidonk, si tout moun konprann, mete pou mwen nan chat lan 2 ki siyifi challenge binè a, ki siyifi 2 moun. Ok, mete pou mwen nan chat lan 2, 2, 2, 2, 2, pou m kapab wè la, èske nou ansanm avèk mwen, paske nou pral pase nan pwochen etap nou pou aswè a la, nan reyinyon an ki se mini fòmasyon an. E aswè a la, mini fòmasyon nou an, li fokis egzakteman sou menm sa ke nou ap pale a la, ki se avanse nan nivo 1. Donk, aswè a la, mwen deside pou m kapab refè mini fòmasyon sa, paske semèn sa la, fokis lan se avanse nan nivo 1. Kit ou te deja gentan genyen premye nivo, kit ou poko genyen premye nivo, li enpòtan, ebyen, pou ou menm ou kapab fokis sou sa. Ban yon minit la, moun mwen yo. Ok? Donk, mwen deside pou kapab rebalanse ansanm avèk fòmasyon sa pou m rebay li ankò aswè a la. Sitou pou moun ki nouvo yo oubyen pou moun ki ka petèt genyen yon semèn, 2 semèn nan biznis lan, men ki poko avanse premye nivo, yon fason pou kapab konprann enpòtans nivo 1 an e tout sa ke ou menm w ap pèdi nan biznis lan lè ke ebyen ou menm ou pa degaje ou pou avanse premye nivo. Kidonk, ou menm ki fèk derape nan biznis lan, ki poko konnen kisa ki premye nivo an, rale kaye w, rale plim ou, paske la nou pral rantre kounye a la nan mini fòmasyon ke nou genyen aswè a la sou premye nivo a. Donk, fòmasyon aswè a, li rele avanse nan level 1 nan echèl siksè konpayi an. So, pou ou menm ki la, yon lòt fwa ankò aswè a, ki poko avanse nan level 1, m ap mande w pou ka prete m anpil atansyon. Pou ou menm ki la ki deja avanse nan nivo 1, donk la ki poko ale pou nivo 2, li enpòtan pou kapab kontinye ap vini ansanm avèk moun nan biznis ou, e chak semèn minimòm 2 moun, e enstwi moun ke ou menm ou lanse nan biznis yo an, pou yo menm tou, yo kapab vini avèk 2 moun chak semèn. Avèk sa, w ap kapab wè kòman w kapab grandi biznis ou. Ann ale la pou nou kapab wè 3 pilye bazik konpayi an. Sonje ke mini fòmasyon aswè a li rele Avanse nan level 1 echèl siksè konpayi an. Konpayi an genyen 12 nivo, nou pral wè sa la pi devan. Konpayi an genyen 12 nivo. Men pou w kapab rive nan douzyèm nivo a, ki se kote konpayi an fè kado machin, kote konpayi an fè kado dyaman, kote ke konpayi an fè kado yon seri de bagay ki reyèlman liksye, ok, pou kapab rive nan douzyèm nivo sa la, kote ke moun ki nan douzyèm nivo, se moun ki miltimilyonè ke yo ye, yon fwa ke w ap travay nan echèl siksè konpayi an, distans pou rive nan douzyèm nivo an, ou gentan siyen milyonè kach, paske la, pou valè lajan ke w ap gentan fè nan ran yo, sitou nan ran anbasadè egzekitif la, nan ran gran anbasadè a, donk distans pou rive nan douzyèm nivo an, se si ke w ap gentan mete yon milyon dola nan pòch ou kanmenm nan konpayi an. Men pou w kapab rive nan nivo sa a, pou rive nan douzyèm nivo an, se si fòk ou demare nan premye nivo a. Men avan nou rive nan pati nivo yo, mwen vle pou kapab konprann 3 pilye bazik ki genyen nan konpayi an, nan biznis lan. Pou yon moun kapab fè lajan nan biznis lan, ou sipoze konprann ke genyen 3 pilye bazik sa yo. Premye pilye bazik lan se vann pwodui yo. Lè nou pale de yon pilye bazik, nou pale de kisa reyèlman ki fè moun fè lajan nan TLC. 3 bagay sèlman ki fè moun fè lajan nan biznis lan. Si ou pap fè bagay sa yo, si ou pa fè youn nan 3 bagay sa yo, oubyen 2 ladan, oubyen tou lè 3, se si ke lè semèn nan fini, chèk ou a zewo, ou pa fè lajan. Ok? Kidonk, an nou ale la pou nou kapab wè ki 3 bagay sa yo. Premye bagay ki fè moun fè lajan nan biznis lan, se vann pwodui yo. Pa bliye ke se yon biznis ke li menm li ye. Si nou ap pale de yon biznis, sa siyifi ke nou ap pale ke w gen yon pwodui ke w ap vann. Donk, li enpòtan chak jou pou kapab fè si pou w ap chèche kliyan, pou ou menm ou kapab vann nan biznis ou an, yon fason pou kapab mete lajan nan pòch ou. Dezyèm pilye bazik lan, li rele afilyasyon oubyen enskri moun. Paske non sèlman nou fè drop shipping, men nan biznis lan tou, nou fè marketing afilyasyon. Kote ke konpayi an peye w 80 dola pou chak moun ke ou menm ou mennen. Kidonk, lè ou vann pwodui ou fè lajan nan biznis lan, lè ou vini ansanm avèk lòt moun, ou fè lajan nan biznis lan. E twazyèm pilye bazik ki pèmèt moun fè lajan nan biznis lan e ki pèmèt moun milyonè nan biznis sa, se bati ekip. So, se nan bati ekip la ke gwo lajan yo, yo menm yo ye. Se nan bati ekip la, kote ke ou pral kapab fè lajan lè w ap dòmi, paske nan binè a, fòk ou bati ekip, se moun ki ou genyen nan ekip ou yo ki fè w fè binè a. Nan binè a, ou fè matching bonus, paske fòk ou pran ran direktè pou ou kapab gen aksè avèk matching bonus. Nan bati ekip lan, eskize mwen, se la ou fè lajan nan pansyon an ki se 1500 dola ameriken konpayi an fè w kado. Kidonk, li enpòtan, yn fwa ke ou menm ou rantre nan biznis lan, pou w ap fè tou lè twa bagay sa yo an menm tan. Pandan ke w ap vann pwodui yo, ou sipoze bat pou w ap enskri moun, enskri anpil moun nan biznis ou chak jou, chak semèn, chak mwa. E anplis, moun sa yo ke w mennen an, pou w ap enstwi yo, fòme yo, fè yo rantre nan fòmasyon yo, yon fason ebyen pou ou menm ou kapab bati ekip ou. An nou ale rapidman kounye a la pou nou kapab wè ran yo. Konpayi an gen 12 nivo. Se apati de nivo sa yo ke w pral kapab grandi nan echèl siksè biznis lan. Si ou menm ou vini la aswè a, ou vle fè 5000 dola pa semèn, 10 000 dola pa semèn, 20 000 dola pa semèn e menm plis pa semèn, li enpòtan pou kapab pran ran yo oserye e avanse ladan yo pi rapid posib. Lè ke ou menm ou vini la, w ap avanse nan nivo yo trè trè rapid, pousantaj ou yo, yo ap ogmante nan biznis lan. E se sa n ap chèche. N ap chèche pou pousantaj yo kapab ogmante, yon fason pou kapab mete plis lajan posib nan pòch ou. Kidonk, konpayi an genyen 12 nivo, aswè a n ap pale sèlman de premye nivo an, ki se, m kapab di kòmansman, ki se premye pa nan echèl sa, pou ou menm ou kapab rive nan pi gwo nivo yo. Premye nivo a, li rele asosye, nou kapab pran nòt sou sa, sitou pou moun ki nouvo yo. Premye nivo a, li rele asosye. E pou w kapab pran premye nivo nan konpayi an, ou sèlman genyen pou kapab enskri de moun. Menm jan w te enskri, ou lanse w nan biznis lan, pou kapab avanse nan premye nivo a, ou sèlman genyen, ebyen pou ou menm, ou kapab vini ansanm avèk de moun tou. So, ou kapab enskri manman w, ou enskri papa w, donk avèk de moun, ou gentan avanse premye nivo a. M toujou di sa, premye nivo an pa difisil, premye nivo a se youn nan nivo m panse ki pi senp, paske ou jis genyen pou enskri de moun, epi ou pran premye nivo. Enskri mari w, enskri sè w, enskri pitit ou ki gentan gen 18 an, enskri on vwazen, enskri pastè w, enskri de moun, enskri de moun, trè trè senp, aswè a la anvan w al dòmi, ou pale avèk de moun, yo enskri nan biznis lan, ou tou avanse nan premye nivo a. Kidonk premye nivo an trè trè senp, men malgre ou wè li vrèman senp lan, li gen yon pakèt avantaj ke li menm li ouvè pou ou, e si ou pa avanse ladan li, ou gen yon pakèt bagay tou ke w ap pèdi, ke mwen pral eksplike w la. Yon fwa ke w fin avanse nan premye nivo an, ou sipoze rapidman bat pou w avanse nan twazyèm nivo an ki se direktè, ki ouvè pou ou plizyè lòt bonis. Ou sipoze bat pou w kapab avanse tou nan setyèm nivo a pi rapid posib ki se nasyonal lan, kote konpayi an fè w kado 1500 dola pansyon chak mwa. Ok? Donk, si n ap gade pa egzanp nan echèl siksè a avèk binè a, Yon fwa ke ou menm ou aktive binè a e ou ap avanse nan nivo yo, ebyen lè ou pran ran direktè a, ou gen aksè avèk 12 pousan nan binè a, e 12 pousan sa li egal avèk 120 dola konpayi an fè w kado chak semèn. Si ou aktive binè w chak semèn, eskize m, pa aktive binè. Si ou rekalifye ran direktè w chak semèn e ou touche nan binè a 12 pousan an, ebyen pou mwa a ki genyen 4 semèn, ou mete 480 dola nan pòch ou, konpayi an fè w kado. Li enpòtan moun mwen yo pou entèlijan ase pou konprann biznis lan, chita pou konprann biznis lan. Paske lajan yo, bon lajan yo, se nan pousantaj k ap grandi yo ke yo menm yo ye. Yon fwa ke w rantre nan biznis lan, avanse premye nivo pi rapid, e w pa ta sipoze kite w pase premye mwa w nan biznis lan san ke w poko avanse nivo direktè a. Paske yon fwa ke w avanse nivo direktè a, ou soti nan 10 pousan ke w te konn ap fè lè w potko direktè, e ou ogmante a 12 pousan si ou rekalifye chak semèn, konpayi an gen 480 dola ke li menm li ba ou. An nou ale rapidman pou nou kapab wè, paske m p ap twò rete nan echèl siksè a, m vle pale nou plis de binè a, men mwen vle pou kapab konnen, yon fwa ke w fin avanse nan ran direktè a ki te 12 pousan, e ou pase nan level 5, Thank you. E ou pase nan level 5, level 5 lan li menm, se VIP. Ebyen, yon fwa ke ou menm ou avanse nan level 5 lan, ki se level VIP a, bon, minit la, mwen ansanm avèk Jared la. Yon fwa ke ou avanse, Nan level 5 la, ok? Donk la, 12% ke w t ap touche kòm direktè a, come to clean. Clean your nose. Ok, yon fwa ke w avanse nan nivo, be careful. Yon fwa ke w avanse nan nivo 5 lan ki se VIP an, ok, ou soti nan 12% ke w t ap touche kòm direktè, ou pase nan 14%. E 14% sa li egal avèk 700 dola TLC fè w kado pou semèn nan. Direktè yo TLC ba yo 120 dola pou semèn nan. E VIP yo, TLC fè yo kado 700 dola pou semèn nan, nan binè, ok? Nan binè. Donk, yon fwa ke ou menm, you need to be quiet, baby. You need to be quiet. Ok? You need to be quiet. Donk, yon fwa ke ou avanse, mwen ba yon ti tan la, ban m yon minit la. Ok, so mwen vrèman, eskize mwen moun mwen yo. Ok. Donk, jan mwen t ap di an, yon fwa ke ou menm ou soti nan ran direktè a, ou te genyen aksè avèk 12% e ou pase nan VIP an, ebyen la, ou vin monte a 14% e 12 a 14%, ti 2% diferans sa, li egal ansanm avèk 700 dola ke ou menm ou mete nan pòch ou pa semèn. Kidonk, li trè, trè enpòtan moun mwen pou nou avanse nan nivo yo. E 700 dola pa semèn, si ou rekalifye chak semèn, li egal avèk 2800 dola ke TLC ba ou nan binè. E si nou ap avanse pi devan pou nou ale pou rejyonal yo, yo pase de 14% a 17%. 17% sa li egal avèk 1700 dola ameriken pa semèn, ki egal ansanm avèk 6800 dola pa mwa ke TLC, ebyen, li menm, li ba ou. E n ap rive nan nasyonal lan pou nou kapab wè nasyonal yo, yo menm yo ogmante a 20%. Nou wè kòman direktè yo soti nan 12%, nou monte 14% nan VIP, 17% nan rejyonal, 20% nan nasyonal. Ebyen, 20% sa li egal avèk 4000 dola ameriken pa semèn, ki egal avèk 16 000 dola pa mwa ke yon nasyonal mete nan pòch li sèlman nan binè. Kidonk, aswè a, tout sa ke mwen vle kòm objektif pou ou, se pou kapab konprann ke li enpòtan pou aktive binè a, yon fwa ke ou menm ou derape. Yon moun ki entèlijan, ki vini la, ki fokis, ki vle reyèlman avanse nan biznis lan, menm jou ou enskri nan biznis lan, ou ta tou dwe aktive binè w. Paske se apati de aktivasyon binè a, ebyen la ou pral kapab avanse nan biznis lan nan pi wo nivo yo. Ok? Donk, ann nou ale kounye a la pou nou kapab wè nivo 1 an ki sa li ye. Jan mwen di l deja, nivo 1 an rele asosye. Pou w kapab avanse nan nivo 1, ou jis gen pou enskri 2 moun, enskri 2 moun, enskri manman w, enskri papa w, enskri 2 moun, byen rapid, aswè a, enskri yo, yon fason pou kapab aktive binè a ki pral pèmèt lajan m t ap pale talè a, ebyen ou kapab avanse nan nivo yo ladan kòb sa yo tou. Donk, yon fwa yon moun fin aktive binè a, ki benefis ke li menm li genyen? Donk, yon moun ki aktive binè a, ki avanse level 1 an, ebyen moun sa kounye a la, li ap touche nan biznis lan 3 fason. Ok, ou touche 3 fason kounye a la nan biznis. Ou touche 3 fason nan biznis lan. Men tout tan ou poko aktive binè a pou avanse nan premye nivo a, ou fè lajan sèlman lè w vann, ou fè lajan sèlman lè w enskri moun, ansanm avèk bonis binè, eskize m, bonis ke ou menm ou kapab fè nan G5 lan. Men yon fwa ke ou menm ou enskri 2 moun nan biznis ou, ou avanse nan premye nivo a, ebyen, otomatikman ou debloke oubyen ou aktive binè a, ebyen, ou vin gen aksè kounye a la ansanm avèk ti lajan sa a ke de tanzantan ki ap monte sou kont ou. Gen anpil moun ki rele l lajan lè w ap dòmi an, ki se sa ke nou rele rezidyèl la. Sit, Jared, sit. Ki se sa ke nou rele rezidyèl la. Ok, donk, binè a, li ba ou aksè avèk 10%, ok, nan bò fèb ou, nan biznis lan. Une fwa ke ou menm ou derape biznis lan, ou kòmanse vini avèk moun nan biznis ou, donk la, ou gen aksè ansanm avèk 10% nan pye fèb ou. Kisa sa siyifi? Donk, une fwa ke ou fin avanse nan premye nivo a, ou enskri 2 moun nan biznis ou, ou genyen, pa egzanp, Ti Mari ki nan bò fèb ou, paske ou gen 2 bò nan biznis lan, ou genyen Ti Mari, yon egzanp ki nan bò fèb ou. Ti Mari aswè a, li genyen yon moun li enskri. Pandan ke ou menm ou chita avè mwen nan reyinyon an la, Ti Mari fè yon enskripsyon 25X, li mete 80 dola nan pòch li. Men ou menm la, paske w te vin avèk Ti Mari, ou gen binè w aktive, li sou bò fèb ou, pandan m ap pale avèk ou an la, 8 dola monte sou kont ou ou menm. 8 dola a, se 10% nan 80 pwen ke enskripsyon an li bay. Ti Mari mete 80 dola nan pòch pa l li menm, paske l fè yon enskripsyon, li fè 80 dola. Men ou menm ki avanse nan level 1 an, ou vin debouche twazyèm fason nou fè lajan nan biznis lan, ki se binè a, ebyen sa vin fè ke konpayi an ba ou 8 dola anplis. Ok, ke ou menm ou vin gen aksè avèk li akoz ke w gen binè a ki aktive. Si sa ta rive ou enskri yon moun nan biznis lan, men ou menm ou poko vin a 2 moun ou yo, ok, ou pa vin a 2 moun ou yo, ou jis enskri yon grenn moun, ebyen moun sa li fè yon enskripsyon, moun nan jis fè 80 dola l, epi sa fini la. Men si ou menm ou avanse nan level yo, ou enskri 2 moun, ou avanse nan level 1, ebyen sa vin pèmèt ke lè moun sa fè 80 dola, otomatikman ou menm, paske w genyen moun sa 80 dola a fèt sou bò fèb ou, ou gen 8 dola nan 80 dola pou ou menm. Se pa ke konpayi an pran nan 80 dola a non, men paske moun nan fè 80 dola, ou gen 10% ou menm. Donk konpayi an peye moun nan 80 dola l la, men ou menm tou ou gen 8 dola. Imajine w, ou ta genyen 10 moun pou jounen an ki fè enskripsyon, moun sa yo fè 80 dola, men ou menm tou ou vin soti fè 80 dola paske w genyen 8 dola, 8 dola, 8 dola k ap monte sou kont ou de tanzantan. Donk la, ou vin gon lajan ke w ap fè, menm si w ap dòmi, menm si ou pa la dirèkteman nan biznis ou, men paske w te gentan vin avèk moun sa, ou gen level 1 an ki aktive binè a, ebyen la ou gen pousantaj sa nan bò fèb ou a. M konnen gen moun nan ekip lan la ki ap fè 100, 200, 300, 400 dola sèlman nan binè a. Konsa gen moun la nan ekip nou an la ki ap fè 1000, 2000, 3000, 4000 dola e menm plis nan binè a. Mwen menm pèsonèlman, m konn ap fè plis ke 10 000 dola ameriken nan yon sèl semèn nan binè a. Paske konpayi an, li gade tout travay ki fèt nan ekip lan, tout moun ki enskri moun, tout moun ki vann. Donk la, sou chak enskripsyon sa yo, sou chak vant sa yo ki fèt nan ekip ou, donk la, ou gen pousantaj la. Kidonk, pousantaj sa, li kapab rive jiska 30 000 dola. Ana Cantera fè 30 000 dola nan binè a chak semèn. Donk, lajan sa, se pa vann li vann, ni se pa enskri l enskri moun. Donk la, se moun ki nan ekip li, gen anpil moun li enskri nan biznis li, moun sa yo, chak tan yo fè yon enskripsyon, li fè 8 dola li menm. Donk, Ana fè plis, li fè plis ke 8 dola, paske la, li menm li pa gen 10%. Tout tan w ap avanse nan nivo yo, pousantaj ou a, li ogmante. Li menm li gen, m kwè li gen 25, li gen 25% m kwè. Donk, li gen 25%, yeah, 25% m kwè li gen. Donk la, sou chak enskripsyon, li menm li fè 25%. Kidonk, li fè plis ke 8 dola. Kidonk la, konsa, li konn fè plis ke 20 000 dola. 20 000 dola li konn fè, paske li maksimize mizè li menm. Li fè 20 000 dola nan yon semèn ansanm avèk binè a sèlman. Mwen menm pèsonèlman, jan mwen di nou an, m konn fè plis ke 10 000 dola nan binè a. Kidonk, li pa yon jwèt. Men pou rive la, donk la, fòk ou demare jodi a avèk enskri de moun. Tout sa ki gwo jodi a te kòmanse piti. Tout sa ki gran jodi a te kòmanse piti. Kòman w ap kòmanse jodi a avèk de moun w ap enskri, jodi an la, demen si Dye ve, pi rapid posib pou w ka aktive binè a. Une fwa ke w aktive binè a, donk pwochen pa a se ale pou ran direktè a e kontinye avanse, ok? So, dezyèm benefis pou nou kapab avanse, ke binè a li genyen lè ou aktive li, ki se nivo 1 an, enskri de moun, se paske li pèmèt ou ranmase pwen. Moun mwen yo, sa se pi gwo avantaj ke nivo 1 an li menm li bay. Ou menm ki gentan aktive binè w, fè si w ke w pa janm pèdi l. Ou menm ki poko aktive binè w, aswè a, enskri de moun pou ka kòmanse ranmase pwen. Paske si w pa ranmase pwen, kòman w ap kapab fè vini yon gran lidè? Gen anpil nan nou la ki renmen ap di, oh, gen moun ki gran lidè, gran lidè yo. Gen moun ki konn ap pale, oh, nasyonal yo, rejyonal yo, global yo, hein, ki renmen sa, ki renmen global la, ki renmen nasyonal yo, etsetera. Men pou moun sa jodi an la kapab vin yon nasyonal, pou moun sa jodi an kapab vin yon global, ebyen se paske moun sa te brase yon kantite pwen nan semèn nan pou l pran nivo a. Donk, pou w kapab vin yon gran lidè nan biznis lan, se ou menm ki deside. Ou menm ki la aswè a, ou ka deside pou di, ok, m vle vin yon nasyonal. Ou ka deside ou vle vin yon global, menm jan ansanm avèk mwen. Oubyen ou ka deside ale plis ke mwen pou w ka vin yon anbasadè. Men pou w kapab vini nan nivo sa yo, se pwen yo pou brase nan yon semèn. Donk, pou w kapab vin yon nasyonal, ou bezwen brase 20 000 pwen. Pou w kapab vin yon global, ou bezwen brase 50 000 pwen. E yon anbasadè bezwen 100 000 pwen. Donk, pou pwen sa yo kapab brase, e ou menm pou kapab kenbe pwen sa yo, fòk ou kòmanse jodi ansanm avèk de moun nan biznis ou pou kapab gen binè aktive. Tout tan ou pa aktive binè a, ou poko ap kòmanse ranmase pwen. Fòk ou ranmase pwen pou kapab avanse nan level yo. E tout tan ou pa enskri de moun pou genyen nivo 1 an, ou pap kapab ranmase pwen. Paske chak semèn pwen yo ap brase nan ekip ou, lè gen Club 120 menm se pa pale, anpil anpil pwen brase lè gen Club 120, men w pa benefisye de li, ou toujou rete a zewo, paske w pa gen de moun. Otomatikman ou antre nan biznis lan, yon moun ki konn biznis lan, ki konprann biznis la, otomatikman ou antre jodi an la a 10 è, a 10 è 1, ou ta sipoze enskri de moun ou yo pou kòmanse ranmase pwen. Donk, si ou la, ou poko enskri de moun ou yo, ou gen on semèn nan biznis lan, kesyon m ap poze w se kisa w vin fè? Sa ka rive ke w pa t konprann li, aswè a la m ap eksplike w li la. Yn fwa ke w soti nan reyinyon an, ou sipoze soti avèk on sèl chanson nan tèt ou la, enskri de moun, enskri de moun, enskri de moun, enskri de moun. E enskri de moun ou yo pi rapid posib. E yn fwa ou fin enskri de moun ou yo, kounye a la ou pase nan pwochen etap lan ki se pou kapab ale pou direktè. Ok? Silvouplè, konbyen kòb on moun ap bezwen pou kapab enskri? Sa pral depann de kote moun nan ap viv lan. N ap travay avèk package 25X. Si moun nan Ayiti, 240 dola ameriken. Si moun nan Etazini, 250 dola ameriken anviwon. Si moun nan ap viv Sendomeng, 300 dola. Donk, tout pri yo, yo nan bòd lan. Ale nan bòd lan, ale chèche package yo. Ok? Donk, pou nou kapab fini ansanm avèk benefis nivo 1 an, se ke w ap mete 160 dola nan pòch ou, paske pou chak moun ou vin enskri yo, konpayi an ap ba ou 80 dola nan package 25X lan. Kidonk, pi gwo benefis ke nivo 1 an li genyen, oubyen enskri de moun nan genyen, se ranmase pwen an. Tou kole ansanm avèk benefis sa, nou genyen, ou genyen 10% ki aktive nan binè a, ke w kòmanse ap touche, ke w pa t gen aksè avè li, toutan w pa enskri de moun ou, ou p ap gen aksè avèk li. E anplis, ou mete 160 dola nan pòch ou, paske w fè 80 dola pou chak moun ke ou menm ou mennen yo. Kidonk, moun mwen yo, aswè a la, sa se sa m te genyen pou nou. Nan sa ki gen a wè avèk avanse level 1 an. Level 1 an ankò, li pa gen anyen ladan l ki konplike, paske se jis enskri de moun. Enskri de moun, enskri de moun, enskri de moun. Kidonk, ou menm ki poko enskri de moun ou yo, aswè a la se moman pou kapab pran angajman. Pran angajman pou avanse nan level 1, paske yn fwa ke w fin avanse nan level 1 an, donk la, non sèlman ou mete kòb nan pòch ou, ou kapab kòmanse ranmase pwen, men konsa tou, ou kapab avanse pou level 2, ou kapab avanse pou level 3, ou kapab vin yon gran lidè, ou kapab fè milyon, ou kapab avanse e vrèman fè siksè nan biznis lan. Men tout bagay yo, yo soti nan premye nivo an ki se enskri de moun. Mete pou mwen nan chat lan la nimewo 2 ki siyifi de moun, de moun, de moun, de moun, tout moun nèt ki angaje yo aswè a pou yo kapab vini avèk de moun yo. Paske semèn sa la nou genyen challenge binè kote ke tout moun nèt sipoze vini avèk de moun nan biznis yo pou yo kapab avanse premye level la. E menm si ou gentan genyen ekip ou, gen anpil moun nan biznis ou, bay egzanp lan semèn sa pou vini ansanm avèk de moun nan biznis ou. Enkli mwen menm, donk la, apati de aswè a nou fini avèk reyinyon m t ap eksplike nou sa. Donk la, mwen gen pou m ka vin avèk de moun spesyalman. M t ap toujou vin avèk anpil moun, wi. Men de moun spesyalman pou challenge sa. Ok, kote ke de moun sa, donk de moun sa yo se pou challenge lan ke mwen vin ansanm avèk yo. Ok? So, ann nou ale byen rapid ansanm avèk kèk estrateji ke mwen vle tou pwofite ba nou la. Pou ou menm ki vini la, ou di, Madam Vanessa, m tande sa w di an. Ou sot pale la de enskri de moun. Men ban m yon estrateji, kòman m kapab jwenn de moun sa byen rapid. So la, mwen pote pou ou rapidman de estrateji pou kapab derape e pou ou menm ou kapab jwenn de moun yo byen rapid, pou ou kapab jwenn yo aswè a menm, demen si Dye ve, o pi rapid posib. Ok? Donk, ki estrateji li ye? Donk, sa se yon estrateji m toujou pataje avèk moun ki fèk enskri yo. Donk, nou gen de estrateji mwen pote pou ou la. Premye estrateji an se lis de kontak lan. Lis de kontak lan se kisa li ye? Se chita w chita nan kaye ou, w ap ekri non tout moun ke ou menm ou rekonèt yo. Tout moun ou konnen nèt, zanmi w, fanmi w, moun ki nan travay ou, ki te nan travay avèk ou, moun ki te fè filo ansanm avèk ou, ki te fè reto avèk ou, ki te fè segond, ki te fè twazyèm, ki te fè mwayen 2 avèk ou. Donk, tout moun sa yo, ekri yo nan kaye ou. Pou rele yo, pou ou menm ou kapab prezante opòtinite an, pou ou menm ou kapab jwenn de moun nan. Donk, sa se premye estrateji an, fè lis de kontak ou. Aswè a la, anvan w al dòmi, chita nan yon kaye, panse, ekri non moun yo. Nou gen rafrechi memwa a la. M pral pataje rafrechi memwa a nan gwoup yo. Rafrechi memwa a, se kisa li ye? Se yon lis ki ap di ou, ou jis li li, sa li di w lan, ou ekri li. Pa egzanp, premye a di, 3 a 5 moun ou konnen ki renmen fè biznis. Donk, ou ekri non moun sa yo nan kaye w. Dezyèm nan di 10 fanmi. Ou ekri non manman w, papa w, sè w, frè w, matant ou, 10 fanmi. Ok, konsa ou li chak sa l di w yo, ou ekri yo, epi de la pou ou menm ou kapab fè lis de kontak ou. Yn fwa ke w fin fè lis lan, donk la pwochen etap la, se rele moun sa yo, yon fason ebyen pou ou menm, ou kapab prezante yo biznis lan. Lè w rele yo a kisa w ap di yo? Avèk anpil emosyon, bonjou, bonswa, kòman sa ye pou ou, kòman aktivite an ye pou ou, yo ye pou ou. Mwen rele w la pou m kapab ba ou yon trè bòn nouvèl, mwen derape biznis mwen, e mwen rele w la pou m kapab pataje sa ansanm avèk ou. Mwen gen yon videyo ki byen eksplike l, èske si m voye l pou ou w ap kapab gade l? Donk la, ou voye videyo 8 minit lan pou li, yon fason pou li menm li kapab gade l, ok? Donk mwen voye rafrechi memwa a pou nou la nan gwoup yo. Fè m konnen èske nou resevwa li. M espere ke tout moun genyen. Rafrechi memwa a nan bòd lan tou. Ok, li nan bòd lan tou. Donk la, nou ka pase nan bòd lan pou nou ka pran. Donk mwen voye li nan diferan gwoup yo. Ede m pataje nan lòt gwoup yo pou mwen tanpri. Yon fason pou tout moun kapab jwenn li. Ok? Donk, nou genyen dezyèm estrateji an ki se zanmi Facebook. Donk la, ou menm ki ap di, Manman Vanessa, m poko konnen kòman m ap jwenn de moun sa yo pou m kapab derape. Ebyen, ou kapab, aswè a la, kòmanse ansanm avèk dezyèm estrateji an. Paske mwen si ke tout moun ki la gen Facebook. Wi, o wi, tout moun gen Facebook. Ok, donk la, sou Facebook, nou tout la nou gen yon pakèt zanmi, sa ka rive w gen 100 zanmi, 200 zanmi, 300 zanmi. Ebyen, ou kapab ale sou Facebook ou, nan lis zanmi sa yo e fè 3 etap ke nou menm nou genyen yo. 3 etap lan se kisa li ye? Premye etap lan li rele salitasyon. Kote ke la ou ale sou Facebook, nan lis zanmi w yo kòmanse salye tout moun. Bonswa, kòman w ye, kòman aktivite yo ye? Bonswa, kòman w ye, kòman aktivite yo ye? What happened, Jared? Ok, mezanmi, m eskize mwen, chak tan m leve la, m ansanm avèk Jared. De tanzantan la, depi mwen poukont mwen avèk li la, so m pa ka fè reyinyon. So mwen te genyen yon ti pwoblèm ki fè aktyèlman la mwen poukont mwen ansanm avèk li. Anyway. So, jan mwen t ap eksplike nou an, nou gen dezyèm estrateji an ki se zanmi Facebook yo, ok? Pou moun ki poko fè estrateji sa, ou ka pwofite pou kapab fè li. Kote ke la, ou genyen 3 etap. M pral voye li rapidman pou nou la sou gwoup yo. Donk, 3 etap yo, se kisa yo ye? Premye etap lan, li rele salitasyon. Bon, minit rapidman, m pral voye li. Premye etap lan rele salitasyon. Kote ke ou ale nan lis zanmi ou genyen sou Facebook yo, epi ou salye tout moun. Ou salye yo, bonswa, kòman w ye, kòman aktivite yo ye. Donk, mwen tou voye tèks lan pou nou, tou lè 3 etap yo ansanm. Kòman w ye, kòman aktivite yo ye pou ou. Pou moun ki reponn ou yo, donk la ou pase nan dezyèm etap lan ki se òf lan. Òf lan se kisa li ye? Mwen gen yon videyo 6 minit oubyen 8 minit, depann de videyo ou itilize an, ki genyen bon jan eksplikasyon sou opòtinite biznis, èske si m voye l pou ou w ap kapab gade l. So, moun ki reponn ou yo, ou tann yo pou yo reponn ou. Donk, moun ki reponn ou yo, ou pase nan twazyèm etap lan ki se fèmen dil. Donk la, ou fèmen dil ansanm avèk moun nan pou ou kapab derape avèk li nan biznis lan. Ok? So, mwen ale la, mwen voye tou lè 3 etap yo pou nou, pou nou kapab genyen l. Ok? Donk, sa se 2 premye estrateji, sitou pou moun ki nouvo yo, yon fason, ebyen, pou rapidman ou kapab jwenn 2 moun ou yo, pou ou menm ou kapab avanse nan level 1 an. So, ankò, m sot eksplike nou level 1 an, tout sa ke li menm li genyen kòm benefis, e tout sa w ap pèdi tou, mwen sot eksplike ou yo la. So, ki lòt estrateji ke nou genyen la pou moun ki deja yon ti kras pi avanse yo? Donk, si ou pi avanse, donk la, non sèlman ou kapab toujou fè lis de kontak ou, non sèlman ou kapab fè dezyèm estrateji ki se zanmi Facebook yo. Men konsa tou, ou kapab kòmanse avèk ekspozisyon. Nan ekspozisyon, w ap jwenn anpil, anpil moun pou kapab mete nan biznis ou tou. Donk la, nou genyen diferan fòm videyo ke w kapab kòmanse kreye. Pa egzanp, nou gen reel, nou gen live yo, nou gen estati ou kapab fè ekspozisyon sou li, ou kapab edite yon seri de videyo pou kapab poste. E nou gen diferan fòm de videyo ke w kapab fè. Nou gen videyo estil de vi, nou gen videyo valè, epi nou gen videyo kote ke w ap vann dirèkteman. Ou kapab itilize diferan tip de videyo sa yo pou kapab fè ekspozisyon. E anplis, nou gen pwospeksyon, e youn nan fòm ekspozisyon ke nou genyen tou, se atravè de Facebook Ad ki ap pèmèt, ebyen, pou kapab jwenn plis views nan videyo ke ou menm ou itilize yo, yon fason pou kapab gen plis moun ki rive sou ou, ebyen, ki ap mande w enfòmasyon de biznis lan, ok? Donk, nou prale rapidman, n ap fini la ansanm avèk dènye pati sa a. Pou ou menm ki di m, ah, Vanessa, mwen ta renmen avanse nan biznis lan, mwen ta renmen jwenn de moun sa yo. Donk la, li enpòtan pou kapab konprann ke non sèlman ou sipoze jwenn de moun yo, men pou kapab jwenn de moun yo, ou dwe ap travay biznis lan ansanm avèk yon seri de aktivite ke w sipoze ap fè chak jou. Avan yè mwen t ap di sa lè m t ap fè fòmasyon sa ansanm avèk kèk moun ki te pran fòmasyon sa ansanm avèk mwen, kote ke mwen t ap eksplike yo, li enpòtan 5 bagay sa yo ki se aktivite pwodiktif yo chak jou ou sipoze ap fè yo nan biznis ou. Men avan menm ke nou rantre nan aktivite pwodiktif yo, li enpòtan pou kapab gen materyèl de travay ou. Donk, ou menm ki la, ki vle grandi biznis lan, ki vle avanse nan biznis lan, materyèl de travay yo trè enpòtan. Pran nòt sou sa. Ou dwe gen kat biznis ou kòm materyèl de travay ou. Nou gen yon link sou gwoup yo, ou kapab annik klike ladan l pou kapab fè pwòp kat biznis pa ou. Si w pa gen link lan, ou pa gen kat ou, mande li sou gwoup yo. Nou gen flyer ou, ke w sipoze fè pwòp flyer ou. Nou gen yon link sou gwoup lan tou pou kapab fè flyer ou. Nou gen yon nouvo flyer ke m apèn voye pou nou la nan gwoup yo tou. M espere ke tout moun genyen li. M te voye li avan yè. Ban m revoye li ankò la byen rapid la pou si gen moun ki pa t wè li. Ou jis genyen pou kapab ajoute nimewo telefòn ou ladan l epi enprime l. Enprime li pou kapab bay li nan lari an, enprime li pou kapab bay li kote w pase, paske flyer sa yo, se pou ou kapab atire atansyon moun, pou kapab kite yo nan yon seri de kote piblik, eksetera, eksetera. Ok? So, m ap voye li la, men m voye toule kat ankò. Ou kapab jis ajoute nimewo telefòn ou, enprime yon 50, enprime yon 50, enprime yon 100, sa pral depann de ou menm. Ok, mwen dènyèman m te enprime 1000. Sa pral depann de ou menm, de vitès ke ou menm ou vle mete nan biznis ou. Donk mwen voye yo la ankò, ou dwe ajoute nimewo telefòn ou anba a. Sonje nan dènye pati an, ou dwe ajoute nimewo telefòn ou. Ok, so mwen kwè mwen voye l nan tout gwoup yo, mwen kwè tout moun genyen l. Bon bagay. Ok, donk, ou dwe genyen materyèl de travay ou, kat biznis ou, flyer ou, katalòg ou. Katalòg lan trè enpòtan. Lè w rive nenpòt kote, ou sipoze kapab retire katalòg ou pou kapab montre moun pwodui yo, pale de pwodui yo, pale de biznis lan. Sonje ke biznis nou an, li rele network marketing. Network siyifi konekte avèk anpil moun, pou ap pale avèk moun, tout tan, tout kote. E anplis, marketing pou ap fè pwomosyon pou òf nou yo, ki se pwodui an ansanm avèk biznis lan. Kidonk, yon fwa ke nou fin gen materyèl de travay nou yo, li enpòtan kounye a la pou nou kapab konnen aktivite pwodiktif yo. Chak jou pou kapab fè biznis ou an mache, li enpòtan pou w ap fè ekspozisyon. Ekspozisyon siyifi ke w ap montre moun òf ou an, ke w ap montre moun pwodui yo, ke w ap montre moun biznis lan. Ou kapab fè ekspozisyon an liy, ou kapab fè ekspozisyon offline. Offline lan siyifi fas a fas, prezansyèl, bò lakay ou, a moun ke w rankontre. Donk, chak jou, ou sipoze ap fè ekspozisyon an liy, kote ke w ap mete pwodui yo sou stati w, w ap mete sa ki gen a wè avèk biznis lan sou stati w. Ou kapab fè live. Nan live yo, se yon sòt de ekspozisyon ke li ye, kote w ap pale moun, w ap prezante pwodui yo, w ap prezante biznis lan. Ou kapab fè post, ou kapab fè hook, ou kapab fè nòt, ou kapab fè ad Facebook. Tout sa yo se fòm d'exposition ke yo ye, ke w dwe ap fè chak jou. Paske chak jou ou dwe ap rive sou plis moun posib ki se potansyèl kliyan oubyen potansyèl patnè biznis ki kapab rantre nan biznis lan ansanm avèk ou oubyen achte pwodui nan men w. Dezyèm aktivite pwodiktif ou dwe ap fè chak jou se pwospeksyon. Pwospeksyon se kisa li ye? Se pale avèk moun ke w pa rekonèt pou kapab prezante w e prezante pwodui an ansanm avèk biznis lan. Pwospeksyon siyifi pale avèk moun ke w pa rekonèt pou kapab prezante w e prezante biznis lan ansanm avèk pwodui yo. Kidonk, ou rive nan bank lan la, ou kanpe nan liy nan, gen yon moun ki kanpe devan w lan, ou pale ansanm avèk li. Bonswa, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye pou ou? Ou fè l yon konpliman, m vrèman renmen chemiz sa, m vrèman renmen kout peny sa. Ou kapab fè moun nan yon konpliman sensè pou ou kapab ouvè baryè pou w kapab pale avèk moun nan. Oubyen ou kapab fè Ou ka ap fè yon konvèsasyon sou tan. Ou, gade kòman l fè cho, gade kòman l fè frèt. Ou, gade yon lapli. Donk la, ou chache yon bagay pou ka kòmanse yon konvèsasyon. Yon fwa ke w derape konvèsasyon an, ou prezante w. Non pa m se Vanessa, mwen se yon business coach. Aktyèlman la, m ap chache moun nan zòn nan ki vle lanse biznis yo. Ou ka rale kat biznis ou pou montre moun nan, ou kapab rale flyer ou pou montre l, katalòg ou, oubyen ou ka rale plan biznis lan. Mezanmi, m pa t mete li la, m ap mete li la nan materyèl de travay yo. Plan biznis lan, ou dwe genyen plan biznis lan tou. Trè enpòtan. Ok, donk ou rale plan biznis lan, an pasan nou gon plan biznis nouvo nan Mil Fanmi, m ap voye li nan jou la, paske m fin ansanm avèk li, men mwen ap travay li pou m kapab pèfeksyone li. Donk nouvo plan biznis la, nou kapab enprime li, w ap kapab itilize li nan lari an. Trè trè enpòtan, ki vrèman enteresan ke nou gentan genyen la. An pasan m genyen la, m ta apèn ap regade li la, nou kapab wè ba nou la yon ti bagay pou nou gade la. Ok, donk se tankou yon liv ke l ap ye, ke ou menm ou kapab enprime li tou jan l vini an, epi de la pou kapab montre moun de pwodui an, de biznis lan, etc. Li vrèman enteresan. So, semèn sa la, m fè prèske tout semèn nan ladan l. Paske ansyen ke mwen genyen an, donk mwen te vle travay li la pou nou kapab gen yon nouvo, donk pou nou kapab itilize l. Anyway, donk nou pral genyen plan biznis sa ke nou kapab itilize li ki vrèman nice, e pou nou kapab pale ansanm avèk moun yo. Kote m te la? Bon, ok, la. Donk, yon fwa ke ou menm ou fè si ke w gen plan biznis, ou gen materyèl ou yo, donk la, lè w nan lari ou kapab fè pwospeksyon e ou kapab fè ekspozisyon pi byen. Donk la, sa ap ede w pou kapab jwenn moun pou mete nan biznis ou. Twazyèm aktivite nou genyen pwodiktif nou fè chak jou se swivi. Ou dwe fè swivi avèk kliyan w yo, swivi avèk pwospè w yo e swivi ansanm avèk patnè biznis ou yo. Nimewo 4 lan se devlopman pèsonèl, kote ke la li enpòtan pou w ap aprann biznis lan. Si w pa aprann biznis lan, pou w konnen biznis lan, pou w konprann li, ou p ap kapab fè l. Kidonk li enpòtan pou w ap li liv, sitou liv GoPro a, ok, tout moun la sipoze li liv GoPro, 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 ok, ou sipoze li l, e anplis, ou sipoze ap li lòt liv ki gen a wè avèk leadership, ki gen avèk marketing, ki gen a wè ansanm avèk devlopman pèsonèl, yon fason pou ou menm antanke lidè, ok, pou kapab travay sou leadership ou, pou kapab konn kisa pou fè avèk ekip ou, etc, etc. Nou gen Linktree an, tout moun ki la ta sipoze gen Linktree an, mete pou mwen wi o wi la, tout moun nèt konn Linktree an, gen Linktree an. Kote ke ou kapab rantre sou Linktree an, ebyen pou ou menm ou kapab aprann plis de biznis lan. Chita nan Linktree an moun mwen yo, fè premye modil lan, fè etap 1 an, fè etap 2 a, pran sètifika a, fè etap 3, etap 4, fè etap yo nan Linktree an, yon fason pou kapab aprann biznis lan e konprann biznis lan. Nou gen DOS Motivasyon, akademi nou, plis pase 500 fòmasyon sou li, ale ladan l, fè 1 èdtan pa jou, 2 èdtan, chita pou aprann biznis lan, kòman pou prezante biznis lan, kòman pou abòde moun, kòman pou fèmen deal, kòman pou fè enskripsyon, kòman pou vann yon pwodui. Aprann bagay sa yo, byen metrize yo, yon fason ebyen pou ou menm ou kapab grandi biznis ou an. E dènye bagay nou genyen la se board lan. Nan board lan li trè enpòtan pou tout moun ap fè plan siksè a. Mete pou mwen nan chat la nan ki jou ou ye nan plan siksè a. Tout moun nèt sipoze ap fè plan siksè a. Nan ki jou ou ye? Nan jou 1, nan jou 2, nan jou 10, nan jou 15. Mete pou mwen nan chat la la moun mwen. Paske ou dwe ap fè plan siksè 30 jou a. Paske ou menm ki fèk derape la, ki poko fè plan siksè 30 jou an, se nòmal gon pakèt bagay ou poko konnen. Paske se nan plan siksè a, ebyen ou pral aprann bagay sa yo. E pou fini, nou gen nimewo 5 la ki se travay ansanm avèk ekip, fè prezantasyon biznis chak jou nan ekip ou, pou ekip ou, ak ekip ou, fè atelye nan biznis ou, nan ekip ou, e heure de force k ap ede w, ebyen pou kapab montre moun ou yo sa ke yo menm yo nesesite konnen pou kapab grandi biznis la. An gwo, moun mwen yo, se sa ou bezwen. Si ou menm ou fokis nan 5 bagay sa yo, biznis ou pa ka pa grandi, biznis ou pa ka pa fleri, ou pa kapab fè bon lajan nan biznis la. So, chita pou kapab metrize chak grenn bagay sa yo youn aprè lòt, chita pou aprann biznis lan, chita pou fè biznis lan, paske yon fwa ke w chita ou aprann biznis lan, ou fè biznis lan, mwen garanti w, w ap kapab avanse nan echèl siksè a, 10% sa a ke ou menm ou genyen aktyèlman la antanke yon binè, w ap kapab ogmante li rapidman a 12% kòm direktè, w ap kapab ogmante li a 14% kòm VIP, 17%, 20% e menm plis. Donk nou deja konnen, donk yon VIP, 700 dola chak semèn, TLC ba li lè li menm li rekalifye ran li, ki siyifi 2800 dola sèlman nan binè a, 1700 dola pou rejyonal yo chak semèn, ki egal avèk 6800 dola pa mwa. E nou genyen pou nasyonal yo la 20% ki se 4000 dola chak semèn, ki egal avèk 16 000 dola pa mwa. Tout lajan sa yo ka ale nan pòch ou, si ou menm jodi a ou pran desizyon pou enskri de moun pou avanse a premye nivo an, epi de la pou ou menm ou kapab grandi biznis ou. Donk, se sa ke mwen te pote pou nou aswè a nan pati fòmasyon an. Mete pou mwen nan chat lan la si ou menm ou te jwenn valè Paske nou prale rapidman ansanm avèk dènye pati nou pou aswè a, ki se istwa siksè nou pou semèn nan. So, pou istwa siksè pou semèn nan, mwen pral tradui pou nou istwa siksè pou semèn nan. Paske aswè a la, mwen te deside pote istwa siksè de moun ki vrèman ap fè siksè nan biznis lan. Yo deja miltimilyonè ansanm avèk konpayi an. E aswè a la, mwen te vle nou fè konesans ansanm avèk yo, paske yè swa, yo te ap pataje istwa yo. Mwen te twouve l trè, trè enpòtan, trè enteresan. Istwa a pou mwen ka pataje l ansanm avèk nou, ebyen aswè a la, donk nou genyen yo nan istwa siksè nou. So, moun nou genyen aswè a nan istwa siksè nou yo, yo rele Sara ansanm avèk Derlis. Sara avèk Derlis, yo nan dizyèm ran konpayi an. Dizyèm ran konpayi an rele anbasadè egzekitif. Kidonk mwen menm la, mwen se yon global. Aprè global lan, nou genyen ran anbasadè, aprè anbasadè, nou genyen ran anbasadè egzekitif, e se nan ran sa ke moun sa yo menm yo ye. Ok, yo nan dizyèm pozisyon konpayi an. Moun sa yo gentan fè plis pase 2 milyon dola ameriken nan TLC. What happened, baby? What happened? Bon, yon minit. Ok, so, yeah, so jan mwen t ap di nou, moun sa yo, yo deja fè plis pase 2 milyon dola nan TLC. E yè swa, yo t ap eksplike istwa yo, donk mwen jije enteresan. Ebyen, pou nou menm nan mil fanmi, tout moun nèt ki pa t la yè swa, oubyen ki pa pale espanyòl, ki t ap tande yo, ebyen, pou nou kapab tande sa yo t ap di an tou. So, mwen pral tradui pou nou sa ke yo t ap di yè swa yo. E mwen te pran foto sa, mwen te pataje l nan gwoup yo yè swa, wi. Men, mwen vle pou nou kapab tande istwa a tou. Ok, so nou pral ale la. Premye bagay ke nou ka wè nan foto an, se ke moun sa yo, lè yo te derape biznis lan, premye chèk yo ke yo te fè premye semèn yo nan biznis lan, li te 168 dola. Èske nou wè li la? Èske nou wè li? Èske nou wè li? M espere tout moun wè ekran. Bon, minit la, moun mwen yo, m ap prepare mwen. Ok, so premye chèk moun sa yo, li te 168 dola. Kidonk, mwen vle pou nou kapab tande istwa yo a avèk nan tèt nou, avèk nan tèt nou ide ke tout sa ki gran jodi an te kòmanse piti, ok? Donk, ann nou ale la, trè rapid. Mwen pral mete istwa, yo menm yo kapab rakonte. Nou kapab wè yo gen chèk 168 dola yo te kòmanse. Apre sa, yo te pase avèk chèk 400 dola. Yo te pase, lè yo pran ran direktè, yo pase a chèk 400 dola. Lè yo pran ran rejyonal, yo pase a chèk 2000 dola pa semèn. Nan rejyonal la, yo ap fè 4000 dola pa semèn. Nan, yo pase a nasyonal, yo monte a 6000 dola. Apre sa, yo ap fè 8000 dola kòm nasyonal. Apre sa, yo monte nan global, 14 000 dola pa semèn. Epi, yo monte anbasadè a 31 000 dola pa semèn. Y ap fè 47 000 dola nan yon semèn. E nan nivo ke yo ye a, ki se dizyèm nivo an, nan yon semèn, donk la nou wè yo fè 50 000 dola, e nan yon lòt semèn ankò, yo fè 52 000. Kidonk, nan 2 semèn sèlman, nan 15 jou, yo fè 100 000 dola. Moun mwen yo, aswè a la, si w pa t konnen li, nan bon kreyòl la m ap di w sa, TLC pa yon jwèt. Si w vini la, ou fokis, w ap fè biznis lan, reyèlman ou kapab milyonè. Moun sa yo, yo milyonè gras a TLC. Donk, ann nou ale la pou nou kapab wè istwa yo. Bon, minit moun mwen yo, paske, ayayay, m te genyen yon kas la, m ta pral tande sa y ap di an espanyòl. Ban m yon minit la, mwen kòman m kapab. Kòman m kapab pa tradui pou nou? Mwen gon kas la, m pral mete nan zòrèy mwen. Pou mwen kapab tande sa y ap di a an espanyòl. Epi, m kapab tradui pou yo. Ok? Paske la, yo nan ekran, yè swa yo t ap rakonte istwa yo. Ok, bon, minit, m ap tande yo la. Ok, m ap tande yo nan. Èske nou tande m k ap pale la? Mete pou mwen, èske nou tande mwen k ap pale la? Èske nou tande mwen? Paske mwen ap tande yo la nan zòrèy mwen nan kas la. Kote nou ye la nan chat la? Mete pou mwen nan chat la, èske nou tande m k ap pale? Nou pa tande mwen? Gen moun ki di non, l pa tande m. Se pa moun yo non, mwen menm. Èske nou tande mwen menm k ap pale? Paske mwen mete yon kas nan zòrèy mwen. M ta renmen konnen èske nou tande m k ap pale. Ok, so si nou di m non, nou pa tande m, se ke nou tande m poze kesyon an. Ok. Ok, so nou tande moun mwen yo. Ok, so mwen pral derape. So moun yo, yè swa, ok, jan mwen di nou, yè swa, yo te, ok, sa se yo menm. Ok, bon bagay. Donk sa se yo menm, yè swa, ki te ap pale de istwa yo, kòman yo menm yo te derape nan biznis la. Jan mwen di w, jan m ap di nou an, aktyèlman la, moun sa yo, yo miltimilyonè gras avèk TLC, menm biznis ke yo ap fè an. Yo ap viv Paragwe, so yo se Paragweyen, nan peyi Paragwe, se moun Paragwe yo ye. E yo te kòmanse biznis lan menm jan ou wè ou menm ou kòmanse biznis lan tou. Donk, mwen pral mete yo la. Ok, so y ap prezante tèt yo e yo ap eksplike istwa yo, ok? Donk, mwen ap tande la nan zòrèy mwen sa y ap di yo e mwen pral tradui l pou nou, pou nou kapab plizoumwen wè istwa yo, paske aswè a la, se yo menm nou genyen kòm istwa siksè, ok? Ok, so, kòman yo kòmanse ansanm avèk TLC? Donk, jan n ap gade nan foto an la, si nou te kapab wè, m te mete foto yo talè a sou ekran, jan nou te kapab wè jan yo te byen bèl, byen bagay. Men nan foto sa n ap gade sa, se yo menm lè yo te fèk kòmanse TLC. Donk, l ap eksplike la ke li menm, li fini inivèsite l, non sèlman li fini inivèsite li, sa se mesye a, non sèlman li fini inivèsite li, men li fè degre, li fè master, master degree, li fè nan bagay enjenyè. Ok, kidonk moun sa yo, ni li menm, ni mari an, se de moun ki fini inivèsite yo, e yo fè master. Ok, se sa y ap eksplike la. Donk, y ap eksplike la tou ke yo te, non sèlman yo fè master yo, men yo te vin rive avèk CV yo, y ap mache plizyè kote, yo pa t kapab jwenn travay. E lè yo resi vin jwenn yon travay, ti travay ke yo menm yo te genyen an, donk sèlman lajan ke yo menm yo te vin ap fè a, se pou yo kapab peye bil. E lè le 5 rive nan mwa a, donk lajan ke yo menm yo te genyen nan bank lan, yo te gentan zewo. Bank yo te gentan zewo. Kidonk, kòb yo fè nan travay lan, yo jis peye bil, and then apre sa yo fini. Donk kounye a, y ap montre yo nan kay ke yo menm yo te rete lè yo fèk jwenn TLC. So, li di w la, sa se lakay, sa se lakay yo. Lè yo menm yo te fèk rantre nan TLC, yo te gen yon ti pitit ki nan foto, twazyèm foto sa la. E li te gen asma, timoun nan te gen asma. E yo te toujou ap mache lopital de tanzantan ansanm avèk li, paske nan kay kote yo te rete an, li te gen tankou yon humedad, kòman yo di humedad? Tankou yon dlo oubyen kay la te imid, ok? Kay la te imid. Donk sa te vin fè ti pitit la malad, li ba l asma, e sa te vin fè tou l pa ka respire. Donk vire tounen yo toujou lopital, paske kondisyon yo te tèlman mal pou yo, kay yo te lwe an, donk se li yo te ka lwe nan moman an, e yo pa t kapab, yo pa t ka viv byen ladan l. Yo te rive genyen plis pase 200 000 dola dèt nan maladi, nan diferan lòt bagay, yo te genyen plis pase 200 000 dola dèt nan lajan peyi yo. E anplis, fi a di li te malad tou. Li te malad, li te tonbe nan anksyete, tèlman li wè yo pa t gen kòb, yo pa t gen anyen, tèlman te gen anksyete, li pa t vle fè anyen, li pa t vle leve sou kabann. So, nèg la pale la kounya, li di yo te gen anpil, anpil dèt, so, yo te sobreendeudado, ki te pase dèyè gen dèt, tèlman te gen anpil dèt. Yo te tèlman gen dèt, yo santi se tankou yon dlo ki rive nan kou yo, k ap toufe yo, tèlman yo te gen anpil dèt. Lè yo di si ou menm ou la aswè a, ou kapab pa gen yon dèt, men panse avèk ki petèt ki pwoblèm ou kapab genyen. Paske nenpòt pwoblèm ou genyen la, TLC kapab rezoud li si ou menm ou vini la, ou chita e ou aprann pou fè biznis la. Donk, nan foto sa a, y ap montre w kote ke yo t al nan premye reyinyon an 2014, e se la yo konnen endistri nou an ki se network marketing. E nan reyinyon sa yo te ale a, yo te vrèman sezi pou te kapab konprann ke genyen yon fòm biznis ke ou menm ou kapab fè, ebyen ki ap ede w pou konstwi pwòp biznis ou. Thank you, baby. Mezanmi, mari m resi vini la, so m pran yon ti poz ansanm avèk Jared. Bon bagay, so m fokis avè nou 100% la kounye a moun mwen yo. Thank you. Ok, so, donk li di, yo te vrèman sezi lè yo rann yo kont ke yo kapab gen pwòp biznis yo, e yo te vrèman sezi lè yo aprann ke yo kapab gen yon biznis entènasyonal. Yo pa t konnen sa. So, menm jan TLC pèmèt pou kapab gen yon biznis entènasyonal, kote ke la, ebyen, san ke ou pa gen pou deplase al pote pwodui yo ale, men gen yon konpayi ki la, ki non sèlman ba w pwodui yo, li ba w website la, li pèmèt ke ou kapab fè bon pwofi. Donk la, tout sa yo TLC ba ou. Donk lè yo vin tande ke yo te kapab gen aksè avèk tout bagay sa yo, yon konpayi ameriken, sa te vrèman etone yo. Paske yo te panse sèlman yo te kapab travay, bourike nan yon travay pou yo fè lajan. Yo pa t konnen si te gen sistèm sa. Kounye a, fi a ap eksplike kòman TLC gen bon jan pwodui, pwodui ki solid, yon sistèm solid, etsetera. Donk la, yo te fè envestigasyon, lè yo tande plis de biznis lan, yo fè plis envestigasyon pou yo kapab konnen plis, paske yo pa t janm konn tande pale de jan de biznis sa anvan. Ebyen, se lè sa yo ap rann yo kont ke TLC gen plis pase 20 tan, etsetera, etsetera. Donk, an 2017, se la yo rankontre ansanm avèk Ana Cantera. Donk la, l ap montre nan ekran an, yon foto kote ke la premye mesaj li voye bay Ana Cantera. Donk, yo rankontre Ana Cantera nan yon live Ana Cantera t ap fè. Epi, yon fwa ke li fin fè live la, li ekri Ana, li mande l èske li posib pou fè biznis la Paragwe. Donk, Ana Cantera reponn li ke li te yon ti jan difisil nan moman an pou pwodui yo rantre Paragwe. Men malgre sa, yo menm, sa pa t kanpe yo paske yo te vle fè biznis lan. Nenpòt jan sa ye, yo te deside pou yo te kapab fè l. So, yo pa t antre nan TLC pou yo te ka vin gade si TLC fonksyone, yo te antre pou yo te ka vin fè TLC fonksyone pou yo. Donk, si ou menm, ou deja nan biznis lan, pran desizyon jodi an la pou ou menm, pou kapab fè biznis lan mache pou ou. Pa vin gade si TLC ap mache, men pito vin fè TLC mache pou yo. Pou ou. Donk, an 2017, an mas 2017, yo pran ran direktè. An me 2017, yo avanse nan ran egzekitif. An 2018, yo pran ran rejyonal. An mas, yo pran ran nasyonal. Yo achte kay pwòp yo. Donk, li di sa, anpil fwa gen moun nan antouraj ou gen dwa ap dekouraje w, ki di biznis lan pa fonksyone. Donk, kapab ke moun sa, biznis lan pa fonksyone pou li, men ou menm, se ou ki dwe fè li fonksyone pou ou. Byen rapid, yo avanse nan ran yo. Lè yo gen 1 an nan biznis lan, yo avanse nan ran nasyonal. Paske pa bliye, yo pran ran direktè nan mas 2017, nan mas 2018, yo avanse nan ran nasyonal. E yon fwa ke yo avanse nan ran nasyonal lan, donk la yo kòmanse ap fè bon lajan, yo kòmanse ap peye dèt yo te genyen an, e yo achte pwòp kay pa yo. Dènye foto an se pwòp kay yo. So, pa bliye, nou wè nan kòmansman kote ke yo t ap viv nan yon ti chanm, kay la te imid, ebyen gras ansanm avèk biznis lan nan 1 an, yo travay fokis, ebyen la yo rive achte pwòp kay pa yo. So, gras ansanm avèk travay ke yo menm yo t ap fè anvan, yo di yo pa t janm wè kòman yo t ap kapab achte yon kay nan vi yo, nan travay ke yo menm yo te ye a. Yo pa t ap janm kapab achte yon kay. Donk la, gras avèk TLC, donk tout rèv ke yo menm yo te genyen, ti kras pa ti kras, ebyen li ede yo, ebyen pou yo menm yo kapab rezoud e rive jwenn rezilta sa ke yo menm yo te vle yo. Epi yo kontinye ap avanse, nan 1 an, yo avanse nan ran nasyonal. Donk an desanm 2019, yo pran ran global, ki se nan ran ke mwen ye la mwen menm aktyèlman. An jiyè 2020, yo vin pran ran ki vini aprè a, ki se ran anbasadè. E an out 2021, yo pran anbasadè egzekitif lan, ki se dizyèm ran konpayi an. Donk, yo di w, lè ou menm ou vle reyalize yon bagay nan lavi w, menm si lemonn vire kont ou, se yon prèv ki ap pase pou yo kapab wè ki jan, èske ou vrèman detèmine pou ka fè sa vre. Donk, yo menm, fanmi yo pa t apiye yo, anpil moun te pale yo mal, men yo te gentan wè vizyon an, yo te wè kòman biznis lan fonksyone pou Ana Cantera. Donk, yo di si l fonksyone pou yon moun, donk li ka fonksyone pou yo tou. Donk, yo di anpil fwa nan tèt yo, yo te konn ap panse ke anpil lòt moun kapab rich nan biznis lan, men yo menm, yo p ap kapab. Donk, youn nan premye bagay ki te pi gwo obstak pou yo, se paske yo gen mastè, yo fini inivèsite, yo fè mastè. Anpil moun te konn ap ri, ap di yo, si nou fini inivèsite, nou gen gwo mastè sa, poukisa nou pral vann te? Donk, anpil moun nan fanmi yo, donk la te toujou ap ri yo poutèt sa. Men yo pa t janm tande sa lòt moun t ap di, paske yo te wè kòman Ana, li menm li jwenn gran rezilta, donk yo te konnen avèk travay ke yo te genyen, yo pa t ap janm ka rive jwenn rezilta ke Ana genyen yo, donk yo te deside pou yo kapab fè TLC mache pou yo pito. Donk, lè y ap pale de ran yo kounye a la, donk y ap montre yo di tout tan ke ou menm w ap avanse nan ran yo, ou fè plis lajan. Donk, jan mwen te di nou talè a, donk lè yo menm yo fèk derape, premye chèk yo 168 dola, apre sa yo avanse nan 465 dola, apre sa y ap fè 2000 pa semèn, 4000 pa semèn, 6000, 8000 pa semèn, 14 000, 31 000, 47 000 50 000, 52 000 pa semèn. Sa n ap gade la, moun mwen yo, se nan yon sèl semèn. Yon sèl semèn. Donk, tout tan w ap avanse nan ran yo, donk, jan m t ap montre nou talè a tou, donk, pousantaj yo ogmante, e chèk yo ogmante, donk la, ou kapab reyèlman jwenn libète finansyè. Donk, tout bonis yo nan konpayi an, lè w bat pou kapab pran tout, e pousantaj yo tou, lè w pran, ou bat pou kapab avanse, genyen tout pousantaj yo, donk la, reyèlman, TLC, plan konpansasyon li an pa genyen okenn lòt plan konpansasyon ka kanpe devan. Se sa k fè li agresif konsa. W ap genyen rezilta ekstraòdinè lè w fokis, avanse, grandi nan biznis lan. Sa vle di aktyèlman, yo gentan fè plis pase 2 milyon nan TLC e se pa la y ap kanpe. Youn nan bagay ki pi enpòtan, donk lè w ap fè lajan, se pa sèlman lajan ke w menm fè, men se kisa w ap fè ansanm avèk lajan. Youn nan bagay ki vrèman motive yo menm, se paske yo te gen anpil gwo rèv e gras ansanm avèk TLC, donk rèv sa yo, yo vin posib. Yo te gen yon pakèt rèv, yo te antere rèv yo. Paske kòb yo t ap fè nan djòb yo pa t ap janm pèmèt yo. Ebyen, yn fwa ke yo wè posiblite yo nan TLC, opòtinite a nan TLC, donk la yo kòmanse fokis. Donk la, tout rèv yo te sere, donk la yo retire yo, donk la yo kòmanse viv yo gras avèk TLC. Donk, machin ke yo te toujou, yon Mercedes, machin yo te toujou reve a. Donk, yon Mercedes li ye, donk yo achte l gras avèk TLC, nou ka wè foto an. So, diferan foto sa n ap gade yo la, yo pa t fè lune de miel lè yo te marye, paske yo pa t gen kòb pou yo te ale nan lune de miel. Ebyen, yn fwa ke yo rantre nan TLC, yo gen lajan, yo deside chak ane pou yo kapab pran plizyè, fè plizyè vakans, fè plizyè lune de miel. E aktyèlman la, yo gentan fè 27 lune de miel. 27 lune de miel nan 27 peyi diferan. Gras ansanm avèk TLC. E di, travay pou rèv ou yo, paske rèv ou yo, se yo k pral finanse rèv pitit ou yo. Pa pran pitit ou yo kòm eskiz, pa pran kenn eskiz, paske eskiz sa yo ke ou menm ou genyen an, yo sipoze tounen motè w pou kapab travay, grandi biznis lan. Donk, y ap montre nou la, yo ale a Paris, yo fè anpil tou d'Europe, y ale an Espay, ti gason yo a te vle ale Disney, y al avè l. Li di, pitit yo a, li pran kou gita, li pran kou taekwondo, li pran tout kou nou panse, wè. Depi l di l vle yon bagay, yo gen lajan, yo ka peye l, yo mete l ladan l. Yo se paran prezan, yo la nan tout aktivite pitit yo, paske yo fè TLC a 100%, yo toujou gen tan, yo avè pitit yo. Gen anpil lòt paran lekòl yo ki pa ka ale nan aktivite yo, paske y ap travay, yo nan djòb, men yo menm yo pa konsa, paske yo fè TLC. Yo gen tan, yo gen libète nan tan, libète nan finans yo. Donk, sou sa ki gen a wè avèk pwodui TLC yo, yo di nou pwodui yo trè trè bon, pwodui yo ede yo anpil. Pa bliye ti gason yo an, lè l te piti, li te fè asma. Ebyen, gras ansanm avèk pwodui yo, sitou Nutraburst lan, vrèman ede ti pitit lan, Chaga a tou. Ti pitit la te toujou ajite, li pa t byen viv akoz de asma. Li di sèlman gras ansanm avèk pitit la ki pa janm gen asma akoz de pwodui yo, se t ap yon gwo satisfaksyon pou yo, menm si yo pa t fè lajan nan TLC, paske sa te vrèman enpòtan pou yo. Avèk Nutraburst la plis Chaga, li vrèman ede yo. Epi l ap montre nou li menm la, nan premye foto an, jan li te vin gwo pandan pandemi an. Li te ogmante 22 kilo, ebyen gras ansanm avèk pwodui TLC yo, li repran fòm li, li reprann figi li, paske nou genyen meyè pwodui ki genyen nan endistri an, definitivman. Pou nou ka, nou genyen yo, pou nou ka pran yo. Donk, li di si yo t ap di TLC nan yon sèl pawòl, yo t ap di kisa TLC siyifi pou yo, donk se yon chanjman total nan vi yo. Donk, nou ka wè premye foto an, sa se yo de a, mari an, madanm nan avèk Ana Cantera nan mitan. Donk, nan 7 an ke yo genyen nan TLC, sa se dènye foto kote ke yo te rankontre ansanm avèk Ana, yo fè l kounye a. Èske nou wè chanjman an? Mezanmi, moun yo vin jèn. Lè w gen lajan, lajan lave w. Lajan lave w. Lajan pa savon, men li clean ou. Donk, non sèlman ou kapab fè lajan, men yo di ou kapab gen anpil abilite, ou kapab travay leadership ou, ou kapab vini yon pi bon vèsyon de ou menm, ou kapab aprann pale nan piblik, ou kapab gen anpil lòt bèl abilite w ap kapab devlope ou menm nan tèt ou, sou tèt ou, lè ke ou menm ou fokis w ap fè biznis lan. Yo gentan gen 7 an nan biznis lan. Se pi bèl e pi gwo desizyon ke yo te pran nan lavi yo. Donk, nou genyen konvansyon nou 19 oktòb. Paragwe, se yo menm ki ap host yo. Donk, yo di yo pa ka tann tout moun nèt ki prale. Donk, yo envite nou pou nou ka vini. Donk la, yo pa ka tann pou yo kapab wè nou Paragwe ane sa a nan konvansyon, paske se yo menm ki host la. Ok, donk, an gwo, m pa konnen, mete pou mwen nan chat lan la, yo fini ansanm avèk istwa a. So, kòman sa, kòman, kisa nou aprann de istwa yo an, mwen pèsonèlman, yè swa lè m ap gade, lè m t ap tande istwa, se yè swa yo te fè l, lè m ap tande li, m ap di, waw, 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 waw. Depi se sa, depi yon moun, ou pa bay vag, ou rete fokis, ou rete avanse, ou rete fokis, ou rete ap travay li, ap avanse, ou pa ka pa pote bèl rezilta. Depi ou fokis, w ap avanse nan biznis lan, w ap aprann li, ou pa ka pote bèl, ou pa ka pa pote bèl rezilta. Gen moun ki vini la nan biznis lan ki panse nan 2 zan, eskize m, nan 2 mwa oubyen nan 2 semèn y ap milyonè, nan 2 mwa y ap tou rich nan TLC. Men yo pa konnen fòk ou chita, fòk ou travay biznis lan, fòk ou pèsiste, fòk ou avanse. Moun sa yo la aktyèlman la yo gen 7 an nan biznis lan. Gen moun ki poko gen 7 jou nan biznis lan ki gentan dekouraje, ki vle bay vag. Kidonk, si ou menm ou fokis, ou pèsevere, ou avanse nan biznis lan, nan 1 an ankò ou la, nan 2 zan ankò ou la, nan 3 zan ankò ou la, w ap fini pa pote viktwa kanmenm nan biznis lan. So, lè mwen te wè istwa a yè swa, mwen te di, waw, fòk mwen retounen, vin tradui li pou nou la aswè a, yon fason, ebyen, pou nou menm tou nou kapab konnen e wè lòt moun ki ap avanse e ki ap grandi nan biznis lan. So, ankò, yo gen 7 an nan biznis lan, nou wè jan yo te kòmanse, nou wè kote yo te rete, nou wè kòman sa ye pou yo kounye a pou yo. Yo pa t ap janm kapab vwayaje lòt kote, ale nan lòt peyi. Men gras ansanm avèk biznis lan, non sèlman yo genyen tan pou yo kapab fè l, men yo genyen milyon yo pou yo kapab fè l tou. Kidonk, m ap li nou rapidman, Ganyè yo pa janm bay vag, sa motive m anpil istwa a, li sanble. 1 an sa, mwen aprann anpil, m poko regrèt yon jou m te deside. Bon bagay, bon bagay coach mwen, mwen se yon ganyan, trè trè byen. Ok, so mwen espere ke nan istwa sa aswè a la, mwen, dènye bagay ke mwen aprann nan istwa sa, se tout sa ki gwo jodi an te kòmanse piti. So m toujou wè moun sa yo, m toujou wè y ap byen pase, m toujou wè yo byen bèl. E youn nan bagay ke yo pa di aswè a tou, moun sa yo, yo achte anpil, anpil pwopriyete ansanm avèk biznis lan. Yo gen otèl, yo gen otèl yo, yo genyen, yo gen yon pakèt bagay. Moun sa yo plis fokis a lajan yo fè nan TLC, yo menm e kay yo achte, yo achte pwopriyete. Yo gen anpil pwopriyete komèsyal, plis yo gen anpil kay tou. Yo pa di sa aswè a, men se sa ke yo menm yo fè. Donk, avèk kay sa yo, avèk plis, avèk pwopriyete komèsyal yo genyen yo tou, donk sa yo vin fè yo ap fè ankò plis lajan. Kidonk, moun sa yo vrèman, vrèman rich nan Paragwe, e nou ka wè kòman yo te kòmanse trè, trè enb, vrèman, vrèman piti. Donk la, gras ansanm avèk biznis lan, reyèlman, lavi yo chanje totalman. E ou menm tou, si ou deside ou, ebyen, sa kapab istwa pa ou tou. Donk la nou kapab wè kote yo te rete. Vrèman, vrèman, istwa a enpresyonan. Anyway, so, pou nou kapab fini, m espere ke tout moun nèt jwenn yon bagay nan istwa siksè aswè an. E nou kapab pran desizyon reyèlman, ok, si m pa t ap fè yon bagay nan biznis lan, pou m chita pou m aprann li, yon jou pou mwen menm tou, mwen kapab temwanye de istwa siksè pa m. Donk, pou nou kapab finalize moun mwen yo, nou gen challenge ekip lan. Challenge ekip lan pou semèn sa, se binè a, nou deja konnen li. Mwen vle pou tout moun kapab fokis sou li, ale chèche de moun ou pou kapab enskri de moun ou. Tout bagay sa yo, wè moun sa yo ap eksplike la yo, tout milyon sa yo, donk yo kòmanse menm jan ansanm avèk ou avèk de moun. On lè tou yo montre nou mesaj, premye mesaj yo voye bay Ana Cantera, on lè tou yo te voye yon mesaj, on lè tou yo te enskri, on lè tou yo te enskri de moun, yo te avanse premye nivo, yo montre nou lè avanse direktè, yo pran 1 an pou yo soti de direktè pou yo kapab rive nan nasyonal, epi de la yo avanse nan global, yo avanse nan anbasadè, yo avanse nan anbasadè egzekitif. Donk tout sa ki gran jodi an te kòmanse piti. Kapab ke kounye a la ou menm, ou nan faz piti ou an, paske ou fèk derape, men si ou rete fokis, ou rete avanse, ebyen, ou kontinye ap avanse, ebyen ou menm tou, on lè, w ap kapab vin nan pozisyon, tout sa ki te piti, tout sa ki gran, te kòmanse piti. W ap kapab vin nan pozisyon gran. Donk, nou gen challenge semèn nan tout moun nèt, fokis ansanm avèk de moun, chèche de moun pou kapab afilye, ok? Avèk afilyasyon sa, nou gen yon flyer pou moun ki fè, nou gen yon flyer, ok, pou moun ki pran, ki avanse avèk de moun nan biznis yo pou challenge lan. Donk, nou gen yon flyer sa la, ke ebyen ou menm ou kapab mete foto ou, coach ou, alò ap mete foto pou ou menm ki fè li. Donk, apati de aswè a la, tout moun nèt, sitou lidè yo, m ap mande nou pou kapab pataje sa nan ekip nou, pataje sa nan team nou, pataje sa ansanm avèk tout moun, yon fason pou kapab konnen ke semèn sa la, 1000 fanmi, tout moun nèt, fokis lan se vini avèk de moun nan biznis. Sitou moun ki nouvo yo, ki fèk derape yo, ale chèche de moun ou, sitou pou moun ki ansyen yo, vini ansanm avèk de moun nan biznis ou plis, ede plis moun posib nan ekip ou pou yo kapab vini avèk de moun nan biznis yo, yon fason ebyen pou yo menm yo kapab avanse nan premye nivo a. Pou tout moun ki avanse nan premye nivo an ki pa t genyen chans fè Club 120, ebyen la n ap kapab patisipe nan fòmasyon ad Facebook la. Fòmasyon ad Facebook lan, li pral aprann nou kòman pou kapab travay ansanm avèk Facebook, pou kapab jwenn anpil moun ki rantre nan biznis ou ansanm avèk ou oubyen ki achte pwodui nan men w. Kidonk, si w pa t fè Club 120 pou te patisipe ladan l, ebyen la ou gen yon lòt chans ankò, ebyen pou ou menm ou kapab patisipe nan fòmasyon k ap fèt semèn pwochèn. Yon fwa ke nou fini ansanm avèk challenge la, donk n ap tou genyen dat pou n kapab fè fòmasyon an. Kidonk, chèche de moun ou, non sèlman w ap mete 160 dola nan pòch ou, w ap avanse premye nivo, men kounye a la tou, w ap gen opòtinite pou kapab ap patisipe nan fòmasyon ad Facebook la. Donk, pou ou menm ki deja gen ekip ou, travay ansanm avèk 10 moun nan ekip ou, kapab aktive binè ou semèn sa, pou kapab patisipe nan tiraj ring light lan. Kote ke moun ki gen plis ke 10 moun nan ekip yo ki aktive binè yo, ap ka patisipe ladan. Ok? So, nou mete fen aswè a la ansanm avèk istwa siksè nou an. M espere ke nou te aprann, sitou nan istwa siksè nou aswè a la. M espere ke reyèlman tout moun soti la avèk yon motivasyon. Mete pou mwen nan chat lan la, 2, 2, 2. Aswè a la m ap travay avèk 2, ki se 2 moun nan challenge binè a pou semèn nan. Mete pou mwen la 2, 2, 2 si w te jwenn valè. Mete pou mwen 2, 2, 2 si ou menm ou angaje ou. Ebyen pou kapab ale chèche 2 moun ou an, ebyen pou kapab avanse premye nivo semèn sa la menm. Pase bòn nwit tout moun, mwen te vrèman kontan la ansanm avèk nou. Mwen vle pou nou ale ansanm avèk fraz sa, mwen genyen jèm siksè anndan m e mwen fèt pou m briye. Mwen genyen jèm siksè anndan m e mwen fèt pou m briye. Repete li, repete li, repete li pandan tout semèn nan. Kwè li ou menm tou ou fèt pou briye, menm jan avèk moun sa yo. Nan 7 an, yo gentan fè plis pase 2 milyon dola, yo gen anpil pwopriyete, yo fè anpil vwayaj toupatou nan mond lan, gras ansanm avèk menm biznis sa ke ou menm ou ladan l lan. Kidonk moun mwen yo, si nou fokis, nou kontinye avanse, ebyen nou menm tou, menm jan yo te di an, yo pa t vin gade si TLC ap mache, men yo te vin fè l mache pou yo, ebyen ou menm tou ou kapab fè biznis sa mache pou ou si ou menm ou fokis. So, an nou ale yon dènye fwa ansanm avèk fraz nou aswè an. Mwen genyen jèm siksè anndan m e mwen fèt pou m briye. Mwen genyen jèm siksè anndan m e mwen fèt pou m briye. Pase bòn nwit tout moun, mwen te vrèman kontan la ansanm avèk nou. An nou ale fokis avèk challenge lan. Tout moun vini avèk 2 moun yo. Pale avèk coach ou pou l kapab fè flyer pou ou yon fwa ke ou menm ou fè challenge lan, ok? Bòn nwit tout moun, n ap rewè ankò. Tchaw tchaw.